Jodi a nou pote enfòmasyon pou ou sou dosye tps. Jij la te bay dat pou ke 2 pati yo pote evidans oubyen vin depoze dosye yo avan ke yo menm yo set up sa ki rele yon kou dapèl ki ap fèt le 12 fevriye 2026. Premye pati ki depoze dosye yo la jodi a, se pati gouvènman an, jodi an yo pote dokiman yo vini. Sa vle di kisa? Demen si Bondye vle ki ap 11, e pati pou ayisyen avoka k ap defann nou, yo pral pote dokiman ba yo vini, ebyen konsa jij la ap gen tout dosye yo nan men l pou l kapab analize yo avan menm ke kou dapèl la fèt. Sa li vrèman enpòtan pou konnen. Dezyèm bagay ki genyen ankò, bon avan menm ke mwen antre nan dezyèm pati a, sa k rive se ke jij lan li menm, li pral tande 2 pati yo ankò pou l kapab pran yon lòt desizyon. Se desizyon jij la pran an, li pral pran li an favè nou. Donk kounya la n ap genyen, e m garanti gouvènman li menm sa l pral prepare la se ale devan Supreme Court.